Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Ebyen, m genyen 2 pèsonalite wi la. Jodi a se birthday yo wi. Il y a Garry Pierre Paul Charles, le PDG de Scoop, Gage FM, Telescoop, epi a Ariel Henry. Silvouplè, eske nou ban mwen chans pou m kapab di Ariel Henry happy birthday? Paske gen yon moun ki di m jodi a se fèt Ariel Henry. Ariel Henry bòn fèt. Sispann kraze peyi a. Kounye a la ou aparaman ou gen yon grenn lajan plis. Konprann? Sa vle di. Fon jan, laj sa a ke ou genyen an plis lan, ke li pèmèt ke ou gon ti kal jenewozite lakay ou. Gon bandi tou wi, jodi a se fèt li. Men, m ap fè yon dosye pou kont li paske m p ap mele bandi ak lòt moun de byen. Ou konprann? M pa gen pou m ap di bandi bòn fèt nan, pa gen bagay konsa. M pral gen pou m di tout sa k te fèt nan fèt li an. Tout lajan k depanse, tout lòbèy ki fèt. Ou konprann? Paske m gen kontwòl yo. Bon, ann pati non la. Nou gen 3 ti dosye nou vin pale la. Vitelòm k ap pran tèren. Vitelòm anvayi moun Dèlma. Mwen gen yon voice de youn nan chèf Kanaran yo paske Kanaran gen plizyè chèf. Li di ke nèg Lafito yo mete 2 milyon dola atè a men Kanaran pral voye pye. Kanaran pral pase a laksyon. Mezanmi gade pwoblèm pou pèp ayisyen. Apre sa, mwen genyen yon entèvansyon de lansyen senatè Edwin Daniel Zeni, Edo Zeni ki di, depi yon nèg pa nan blan an, ou se bandi. Ben se parti pou votre emisyon. Nou trè kontan avèk ou. Kòm toujou, paske nou konnen chanèl sa a, se yon chanèl ki pote enfòmasyon ba ou 24 è sur 24. Si w bezwen. M ta kapab di zen, nouvèl afole, ou pa bezwen pase bò kote RL prod menm, paske nou menm nou ba ou enfòmasyon yo jan yo ye a. Nou pa nan fè bri, nou pa nan fè woy woy. Premye dosye n ap kòmanse avèk Vitelòm. Mesye Vitelòm inosan. Èske nou konnen mesye, lè w ap gade pou wè, sitwayen an gen 2 bon non. Vitelòm, nan Vitelòm ou jwenn vi ak òm. Epi signature li di ke se ta yon moun ki inosan. E poutan, dèyè signature sa ki se inosan, genyen yon moun ki mete yon mask inosan nan vizaj li, ki transfòme tèt li kòm moun ki pi sadik. Sinon youn nan moun ki pi sadik dan la repiblik. Li gen yon manèt nan men l, sa l vle fè ak manèt sa li fè. Nou pa bezwen di w kantite egzaksyon ki ap fèt men, jistavan mwen ale sou kesyon Dèlma, paske nèg Vitelòm yo anvayi Dèlma. Alò, sinon yon bon pati nan Dèlma. Men ban m lanse yon mesaj bay Vitelòm inosan. Vitelòm! M ap gade byen pou m wè. Lè w ap pale, ou sanble ak yon moun sistèm nan te vle manje. Men w kale je w. Men fason w kale je w la, ou vin yon kriminèl notwa kote ke se popilasyon an ki ap peye tout sa w fè. Vitelòm, tankou maten an la, lè m t ap tande Barbecue ki di ke yo menm yo pa kidnape moun bò lakay yo. La m panse ke se yon erè ki glise nan sa l t ap di a paske lè w ekri yon bagay fò w pran san w pou w li l e pou w chache konprann li e pou w kapab entèprete tout sa moun pral di de li. Sa vle di ou menm tou fò w gentan fè yon entèpretasyon de sa w pral di a, kòman yo ka entèprete l. Konprann byen wi, nou pa janm fè kidnaping, nou pa kidnape moun bò lakay nou, nou pa vyole moun bò lakay nou. Konprann byen. Vitelòm, moun bò lakay ou yo, M anvi mande w kisa w genyen avèk yo. M anvi mande w poukisa nèg ou yo antre nan yon lojik ras kabrit. Paske nou kidnape moun bò lakay nou. Dènyeman la gen enfòmasyon ki vin jwenn mwen ki fè kwè menm yon kouzen w nèg yo kidnape ou pa di way. Donk, na va konprann. Moun yo p ap viv anndan. Grenn moun ki rete nan zòn Tòsèl, grenn moun ki rete nan zòn Metivye bagay sa yo, Pènye, moun sa yo p ap viv. Moun sa yo p ap viv. Tande byen Vitelòm, ou se papa pitit. Dayè, m wè gon pakèt foto ki ap sikile atravè lè rezo sosyo, pitit ou, madanm ou. Hein? Kòman w t ap konprann? M pa rantre nan lojik denonsiyasyon sa yo. Tout nèg bandi ki gen madanm, bagay sa yo, m pa nan pibliye foto madanm yo paske Si fanm nan pa t avè nou, li t ap al yon lòt nèg. Men se avè nou pou m pale, se nou menm ki pou chanje bagay yo. Tande byen, si w t ap gade timoun ou yo Vitelòm, si se pitit ou, si se madanm ou vre, w ap gade yo. Pou gade pou wè, akòz de vyolans gang, epi ou menm ou te yon pezib sitwayen, w ap gade pou wè, yon dimanch, pandan l fè 8 è, 9 è, 10 è, jiska 3 è de laprèmidi, pou yon sitwayen achte yon gòdèt farin, Li woule l, dlo a sèl, li bay timoun yo manje. Paske bagay yo fini nan men l. Kòman w t ap santi w Vitelòm pou w ta antre nan lojik sa pou w al lakay ou pou w wè madanm ou se yon gòdèt farin li achte, l ap woule l dlo a sèl pou l bay timoun yo manje. Si w pa vle, si w konprann se manti, m kapab ba ou foto. Se pa nòmal. Kòman w ta fè konprann pou yon moun nan zòn ou Vitelòm, akòz pa gen aktivite, se ti mayi y ap boukannen pou yo manje, pou yo bwè yon gòdèt dlo pou yo dòmi? Kòman w konprann yon moun ki bò lakay ou, pou moun sa ap viv, li pa konn si w p ap touye l jodi, li pa konn si w p ap touye l demen? Hein? Se pa nòmal! Bay moun yo yon ti chans. M vle ke lè moun yo nan zòn sila, lè yo wè nou mesye nèg Vitelòm yo, moun sa yo pa al pè. E le pwoblèm se ke pandan nou menm n ap fè egzaksyon, n ap fè moun sa yo pè, n ap fè tout yon seri de bagay, lè lapolis vini, lapolis fè menm egzaksyon yo, paske lè lapolis pote boure, depi lapolis jwenn yon moun sou plas, swa l ba l bal oubyen l arete l wi. Èske n konprann? Sa vle di Vitelòm moun yo nan double soufrans. Nèg ou yo ap fè yo soufri. Epi lè lapolis vini se yon lòt soufrans. Poukisa nou pa ka bay moun sa yo yon chans pou yo viv? Nou te ka fè aktivite nou. Men moun yo menm tou yo fèt pou yo viv, fòk yo viv. Antouka m swete ke emisyon sa a ou pral tande l, sinon nèg ou yo ap tande l e n a bay moun yon chans nan blòk sa yo. Nèg Vitelòm yo tèlman ap pran teritwa, bagay la kòmanse dejenere pou moun Dèlma. Blòk 75, nèg Vitelòm yo kòmanse anvayi l an granmoun. Blòk ti plas Kazo pran rive Jeral Batay, nèg yo kòmanse ap frape. Nan Kara 2 a la, se pa pale mezanmi. Moun Kara 2 pa konn sa pou yo fè. E nou oblije mete 2 men nan tèt pou tout moun sa yo. Nèg Vitelòm yo kòmanse ap fè resèt nan mache. Nèg Vitelòm yo kòmanse ap takse biznis ki nan zòn nan, gen biznis ki kòmanse fèmen pòt yo. Donk, nan va konprann. Alò, nèg yo pran Taba, Taba sou kontwòl yo. Yo kòmanse pran yon bon pati nan Kwadèboukè. Kounye a, ki kote yo fikse? Se Dèlma. Ala Vitelòm pwisan! Ala Vitelòm gen pouvwa! Gadon Vitelòm mezanmi! Pou kiyès Vitelòm ap travay? On sait pas, men Vitelòm rete kòm nèg ki pwisan. Vitelòm kanpe dan. Kounye a la, si Taba gate, on bon pati nan Kwadèboukè, m ta di prèske tout Kwadèboukè a gate. Men kounye a la, li rete la zòn de Dèlma. E wè nèg yo gon seri de pwen y ap fikse la, gon, yo fè yon fiksasyon sou yon seri de pwen nan Dèlma. Imajine w nèg yo pa gen pwoblèm, nèg yo desann la, gwo zam nan men yo, y ap ransone moun. E koute, fò w peye pou sa. Ou menm biznis sa, fò w peye pou li. Ou menm fò w peye pou sa. Gade pwoblèm nan yon peyi mezanmi. Lè w fin pran Vitelòm, kounye a la a, Babekyou, lè tout moun ap tande tout bagay sa yo la a, epi se nan kontèks sa a pou timoun ale lekòl. Bon, mwen m panse ke si pou lekòl la fèt, fò lapolis deplwaye, deplwaye maten, midi e swa menm. Paske bagay la rèd. M pral chavire nan Kanaran. Kanaran voye mesaj. Nèg ki chèf Kanaran an, pa konnen èske se Jeff. Misye pale pou l di ke nèg Lafito yo mete kòb atè a. Anviwon 2 milyon dola pou kapab kraze moun Kanaran. Non, m pa kwè se pou kraze moun Kanaran. Se pou kapab kraze bandi Kanaran. Pa vre? Men li menm li di se moun Kanaran. Paske depi nou angaje, se toujou popilasyon an nou mete devan. Men pa bliye se menm popilasyon sa ki toujou sèvi kòm boukliye pou nou, se li menm nou toujou ap maltrete. Brèf, pa gen pwoblèm. Misye di ke pral gon delij disi fen mwa novanm sa ak mwa desanm. Mezanmi veye kò nou non. Depi w wè chèf pale, fò n veye kò nou. Paske se yon mesaj li voye ba nou. Depi w wè nèg la pral pase alaksyon, li voye mesaj ba ou. Se yon mannyè pou di w ke lagè avèti pa touye kokobe. Ann tande l. Ya, m ap salye peyi a, m ap salye tout moun. Ok, m gentan konnen depi peyi a tande vwa sa, yo gentan konnen sa e vwa Kanaran li ye. Ya. Sof ke m vle fè peyi a konnen yon bagay, apre pou moun ki pral plenyen, moun ki pral kriye, moun ki pral trete, e moun Kanaran pa bon moun, moun Kanaran se kriminèl yo. M vle nou tou konn sa avan, avan, avan ke delij la fèt. E nèg Lafito yo, lè m pale de Lafito nou konn Pò Lafito. Nèg sa yo depoze 2 milyon dola ameriken pou yo vin masakre pèp Kanaran. Pou DDO menm, yo bay DDO kòb sa, pou DDO bay lòd li, bay dcpj, atravè tout inite yo pou yo vin masakre pèp Kanaran, vin antre a plizyè ti cha, vin tire moun yo, vin masakre yo. Antanke yon pèp ki nan eta sa, k ap soufri, nèg yo se sèl sa yo sèlman yo wè pou yo ofri popilasyon an. Sof ke mwen menm sèl sa m ka di, e tout peyi a, e pa sèl Ayiti, tout lemond konnen, Depi yon pèp grangou l sovaj. Pèp Kanaran trè sovaj. Alò mwen menm, m pa m pa fè oken, m pa fè, m pa di oken pawòl pou m choke kenn moun, ni m pa ensilte pèsòn, ni m pa di oken anyen kòmsi pou moun pral di m agresif. Sof ke m vle di yon moun, pa gen yon moun dan lemond k ap dakò pou yon moun ap vin tiye w epi ou menm, menm kouri pou w pa ka kouri oubyen pou kanpe pou defann tèt ou. Nèg yo gen 2 milyon dola ameriken. Eta nou wè peyi a ye la, peyi bloke, pa gen gaz, moun pa ka manje, sak diri prèske vann 900 dola, tout moun ap soufri. Enben Lafito gen 2 milyon dola ameriken atè pou masakre pèp Kanaran, pou asasinen popilasyon an. Sof ke m di peyi a pran nòt. Nan jounal k ap vini la yo, nan fen novanm nan la oubyen nan mwad novanm nan la oubyen nan desanm, pran nòt, m pa vle kenn moun etone de sa k pral pase yo. Ok? Paske m vle nou konnen, tout bèt jennen mòde. Jennen kanaran, kanaran ap mòde. Wadèvè jan w jennen l lan, èvè jan l ap mòde. E menm ke l mòde, kote l bay kout dan l mouri, jan w wè lè yon myèl fin mòde l tou mouri a, l ap mòde kanmenm. Sa vle di m vle tout peyi a konnen konbyen kòb Lafito bay leta ayisyen nan moman ke n ap soufri la pou asasinen popilasyon Kanaran, pèp souvren an. E m vle fè peyi a konnen yon bagay, apre pou moun ki pral plenyen, moun ki pral kriye, moun ki pral trete moun Kanaran pa bon moun, moun Kanaran se kriminèl yo. M vle nou tou konn sa avan, avan, avan ke delij la fèt. E nèg Lafito yo, lè m pale de Lafito nou konn Pò Lafito. Nèg sa yo depoze 2 milyon dola ameriken pou yo vin masakre pèp Kanaran. Pou DDO menm, yo bay DDO kòb sa, pou DDO bay lòd li, bay dcpj, atravè tout inite yo pou yo vin masakre pèp Kanaran, vin antre a plizyè ti cha, vin tire moun yo, vin masakre yo. Antanke yon pèp ki nan eta sa, k ap soufri, nèg yo se sèl sa yo sèlman yo wè pou yo ofri popilasyon an. Sof ke mwen menm, sèl sa m ka di, e tout peyi a, e pa sèl Ayiti, tout lemond konnen, Depi yon pèp grangou l sovaj. Pèp Kanaran trè sovaj. Alò mwen menm, m pa m pa fè oken, m pa fè, m pa di oken pawòl pou m choke kenn moun, ni m pa ensilte pèsòn, ni m pa di oken anyen kòmsi pou moun pral di m agresif. Sof ke m vle di yon moun, pa gen yon moun dan lemond k ap dakò pou yon moun ap vin tiye w epi ou menm, menm kouri pou w pa ka kouri oubyen pou kanpe pou defann tèt ou. Nèg yo gen 2 milyon dola ameriken. Eta nou wè peyi a ye la, peyi bloke, pa gen gaz, moun pa ka manje, sak diri prèske vann 900 dola, tout moun ap soufri. Enben Lafito gen 2 milyon dola ameriken atè pou masakre pèp Kanaran, pou asasinen popilasyon an. Sof ke m di peyi a pran nòt. Nan jounal k ap vini la yo, nan fen novanm nan la oubyen nan mwad novanm nan la oubyen nan desanm, pran nòt, m pa vle kenn moun etone de sa k pral pase yo. Ok? Paske m vle nou konnen, tout bèt jennen mòde. Jennen kanaran, kanaran ap mòde. Wadèvè jan w jennen l lan, èvè jan l ap mòde. E menm ke l mòde, kote l bay kout dan l mouri, jan w wè lè yon myèl fin mòde l tou mouri a, l ap mòde kanmenm. Sa vle di m vle tout peyi a konnen konbyen kòb Lafito bay leta ayisyen nan moman ke n ap soufri la pou asasinen popilasyon Kanaran, pèp souvren an. Chak jou ki jou, peyi sa a plonje nan yon kawo. Yon kawo san fen. E anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou di, kòman pwoblèm sa kapab rezoud? Tande byen mesye, ou pran sèl Vitelòm pou kont li, li kòmande Taba. Li kòmande yon bon pati nan Kwadèboukè. Men kounye a, li gen yon fiksasyon sou Dèlma. Tande byen wi! E misye pran ti bagay nan Petyonvil la tou. Lè w pran 400 mawozo, anpil nan yo la toujou nan Kwadèboukè. Lè w pran tout lòt kote yo, kòmsi lè w pran plèt nan la, gang nèt. Ou pran Site Solèy, gang nèt. Ou pran Matisan, Gran Ravin, Tibwa, gang nèt. Epi kounye a la, nèg ap di ke blan an pa kapab fè anyen, piga blan vini, bagay sa yo se okipasyon. Ay, mesye. Bon, antouka, kite peyi a fonksyone konsa. Men sèl sa m konnen, sèl sa m konnen. Depi yon nèg ou pa nan blan, sè ke ou nan lòt kan an. Paske gen yon kan k ap bay pwoblèm. Kan k ap bay pwoblèm nan se bandi. Yo rele blan pou kapab ede. Paske lapolis yo p ap neglije l. Lapolis ap toujou la. Depi nèg yo wè blan avèk lapolis, kounye a y ap kouri. Swa yo touye yo, y al nan prizon oubyen yo remèt yon seri de zam. Men kòm blan an pa la, kounye a nèg yo pa pè lapolis, kèlkeswa kote lapolis rive, y ap pete bal ak lapolis. Èske nou konprann? E gon pakèt moun ki di w yo menm, pa gen bagay blan, yo pa nan okipasyon. Je regrette ke nou kontinye viv pèn nou, paske nou pa nan blan. Paske jan bagay la, se yon sèl moun ki te kapab vini an soutyen pou te kapab ede lapolis trake bandi, se blan an. Edo Zenny pale sou kesyon sa a. E li di ke depi w nèg, ou pa nan blan an, se ke ou nan lòt be a. E lòt be a, se bandi. Ann tande l. Lòske yo pa ka antre lakay, yo poko antre lakay nou radote, men m ta renmen antre lakay nou tout. Nou tout k ap pale, k ap di nou pa vle entèvansyon, m ta renmen antre lakay nou, yo manyen manm tout moun, menm nou menm k ap pale a. Pou 3 gason pran, youn devan, youn nan dyòl nou, epi youn ap frape nou. Yo konyen manman nou, yo konyen sè nou, yo pran madanm nou, yo konyen sèvant, yo konyen pitit nou, lè sa n a di entèvansyon militè. E sa fè m toujou di nou, pa goumen a Lèzetazini, ou p ap kapab. La seule chose qu'il faut faire, la pran lakay ou, pran lakay li. Pran. Negosye avè l Si w se chèf, si w bezwen chanje Ayiti, pa al goumen a Lèzetazini, ou p ap kapab. Ou pa gen fòs sa. Ou mèt pran tout nèg ap voye wòch sou yo, ou p ap kapab. Nèg y ap annik bloke w la, pi piti yo k mèt lemond. Mèt, menm jan w wè y ap fè Ikrèn la. Ou wè konbyen milya y ap ban nou, ou wè men nou menm yo pa menm ka voye yon blende pou nou. Nou jiskaprezan nou gen 1 an edmi nou pa ka pase, 2 zan nou pa ka pase Kafou. Nou gen Ayisyen, nou gen Ayisyen parèy nou ki bloke Kafou. E pa Dominiken non bloke Kafou. E pa Burkina non ki Kanaran. Se pa Ayisyen parèy nou. M di w fuck you. Kounye a di m sa m ap fè. Ou pa dakò entèvansyon militè, je n'ai aucun problème. Ki altènativ? An 1915 li pa t bon, an 1915 se te 1915. Paske lè sa a pa t gen moun nan peyi a tou, menm lè te gen moun, pa t gen tout moun sa a, e lè sa a tou. Mentnan ou di m an 1914, oke, nou pran 2 entèvansyon, se sa? Bon, mentnan ou di ou pa vle yon twazyèm, pa gen pwoblèm, men ban m solisyon. Nou pa gen okenn solisyon, nou pa gen altènativ. Pa kanpe sou, pa kanpe sou brenzeng ou, epi ou di ou pa vle ankenn moun vin la, men ou pa vle ankenn moun peye, nèg ap pran kann tè, moun ap vyole madanm mwen, y ap vyole fanm mwen, y ap vyole pitit mwen, y ap fè masisi a pitit mwen ki pa t masisi, y ap vòlè ti sa m te fè depi 25 an. Èske w konprann? Nèg la yon sapat nan pye li, l ap radote nan lari, l gon mitrayèt nan men li, li pa pè pete bal, 17 bal nan mouda mwen. Eric Jean, Eric, Eric, Eric Jean Baptiste mouri, yon moun enpòtan pou yon peyi, li mouri menm lè men menm mwen di pandan n ap pase sou li, paix à son âme e fanmi li, nos sympathies encore une fois, men an fen de kont, ou wè Eric Baptiste, Jean Baptiste, e pa touye l al touye l. E pa touye l t al touye l. Poukisa m di sa? Fò n fè lojik. Li pran yon grenn bal nan machin nan. Yo rale l, yo mete l atè. Li gen vi toujou, yo pa krible l a bal. Se lè yo rive sou li, yo wè se yon aksidan. Sa vle di, misye mouri nan ensekirite jeneralize. Pou mwen. Men moun k ap fè ankèt yo, dcpj Pòtoprens, a di pa yo. Men men menm k ap gade, si yo pral touye Eric Jean Baptiste, yo krible machin nan a bal pou yo te kanpe machin nan. Jan m wè bagay la, tankou jan yo toujou fè, depi yo di w kanpe ou pa kanpe, yo krible w a bal. Si w ale, yo krible w a bal. Donk kounye an la, machin ou pa byen blende, oke, ou pran yon grenn bal nan do, yo rale w met atè, yo pran tout bous ou, yo pran tout zam ki te gen nan machin nan, sekirite a mouri, ou pran bal ou poko mouri, yo kite w atè a. Si pitit misye te fè pi rapid, li te vini, misye te ka pa mouri. Paske lè si se te yon egzekisyon, yo t ap krible l a bal. Li lojik. Sa vle di lè yo wè se yon grenn bal li pran. Yon grenn bal nan do l pran. E sa vle di, anplis de sa, se pa, se pa yon bal li pran, a sa m wè a, se pa yon bal li pran pandan yo rale l mete l atè a, se yon bal machin nan, yo montre w, nèg la ka, yo montre w ke machin nan pran yon bal dèyè, ki relye avèk do li. Do l, wè. Sa vle di Eric Jean Baptiste mouri nan ensekirite jeneralize. Mwen te ka mouri, ou te ka mouri, menm jan yo konn, se menm jan yo konn tire sou yon bis k ap pase, yo di bis la kanpe, li pa kanpe, yo ofe l a bal. Donk n ap pèdi anpil moun. Qu'est-ce qu'on doit faire? Men swa, epi anplis de sa, pou nou fini a emisyon aswè a, laissez-moi vous dire. Lè yo di Montana, Si l antann li avèk pen, e si l antann li avèk PM Ariel, kriz la ap leve. Sa vle di kisa? Sa vle di Pen e Montana gen kontwòl gang yo. Gen kontwòl, gen kontwòl e. Moïse Jean Charles te di kou yo sesi tout bagay kanpe. Sa vle di yo gen kontwòl gang yo. Fò n pran bagay yo serye. Moïse Jean Charles repete pawòl Steven Benoît. Mil et une fois. Mil et une fois. Mesye fò n pran bagay yo serye mesye dam. Fò n fè tèt nou wi. Fò n fè tèt e se sa fè m mande pou nèg ki nan joun, pa jounalis sèlman non, jounalis la gen dwa rapòte sa yo ba li. Nèg k ap analize. Je Paul moun k ap analize nan vil Jakmèl. M di fò n kite lach. Fò n di laverite. Pa pè yo di w pou Edo Zeni, pou w di Edo Zeni se yon motherfucker, se yon chen, se yon kaka, se yon malpwòpte, jis paske w vle fè moun plezi. Jis pou yo pa di w ti sousou. Jis pou yo pa di w se yon kòb ou pran nan men l. Fò n pran metye a dimansyon ke li a. Fò n pran la dimansyon ke li a e fò n di laverite pou pèp la, edike pèp la. Fè pèp la konprann yon entèvansyon ki sa l ye. Fè pèp la konnen tou ke nou sòm manm fondatè. Ayiti è manm fondatè de l'ONU, de l'OEA. Nou se manm fondatè. Sa vle di nous avons droit à l'armée. Paske nou pa gen lame. E si la Repiblik Dominikèn te, se lwa, se konvansyon de Vyèn ki di li, avèk tout lòt konvansyon ki egziste dan le mond ke nèg yo te siyen de pak de bagay, ke yo di w klè ke, a, men chèf ke m ap rele, yo di w klè, ban m yon minit, yo di w klè, klè ke lentèvansyon, ou gen, si Sendomeng te anvayi nou, Nasyonzini dwe vin pran pou nou. Paske nou pa gen lame. Se sa chat yo di. Donk pa kite moun ka vin pran pòz blan, blan sesi, blan pa ka vini, blan sela, vin plede sòl, vin plede kisa? Sòl kisa? Ou te gen sòl ankò? Ou fin kraze l, ou fin met tèt ou ansanm pou kraze l. Kiyès k ap fout nou bal nan mouda nou la? E pa Ayisyen parèy nou? Kiyès k ap vyole manman nou, sè nou? Kiyès k ap tire nou? Kiyès k ap vòlè tout sa? Kiyès ki kidnape nou? Ki mande nou 600 000 dola ameriken? Se ke nou p ap janm, menm, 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 jodi a m ap pale avè w la, m gen la pa gen 600 000 dola ameriken. Lè w mande yon nèg 600 000 dola ameriken, nèg la se yon, lè w pran yon machann fritay, ou mande l 300 000 dola, kote l pral jwenn li? Kote l pral, kiyès k ap fè yo? Dominiken? Lè konsyans nou pran nou, lè konsyans nou pran nou, n a chita ansanm pou nou di Ayiti dabò, Ayiti an premye, epi nou menm an dènye. Nou menm an dèyè. Ayiti dwe devan, devan tout sa n ap fè nan peyi, nan vi nou, Ayiti dwe devan. Epi rès la pou nou menm, pou nou ka viv byen ladan l. Men toutotan n pa fè sa, laissez-moi vous dire que afè de blan n ap di pa antre, n ap fè ti manifestasyon, moun laba yo n ap fè manifestasyon pou blan pa antre, men nou menm nou alèz, n ap byen manje, nou al nan restoran nou inè di maten, twazè di maten, nou lan bal, nou lan McDonald, n ap manje epi men menm depi sizè m antre lakay mwen. E ankò anndan lakay mwen, si m pa, men menm Etazini, kòm m ap pwoteje tèt mwen, m gen bagay m ap jere, pa vre, men sa k pa ka, sa k pa ka pwoteje tèt yo a. Mande blan yon fòs etranjè byen presi sa l ap vin fè. Kondisyonèl. W ap fè 1 an, w ap retire gang yo pou nou, m ap ranfòse lame m, m ap ranfòse lapolis mwen, epi n ap avanse. E fò yo tou fè yon tribinal entènasyonal tou. Vwala, pou trete tout sa k pase yo. Wè, Petro Caribe, Petro Caribe, la mort de Jovenel. Tout bagay. Depi lè Jovenel mouri nou pa kanpe peyi a. M wè nan kaka kòmsi nou p ap mouri nou menm, nou pa ka mouri. Se tèt chaje. Nou pa ka mouri. Nenpòt nèg ka touye nenpòt ki nèg wi. Il suffit de konn kijan w pral fè l, w ap pwograme pou fè l. Antouka mèsi la fami kòm toujou un maximum de commentaires un maximum de partage mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail pi aprè qu'est-ce qu'on dit à la prochaine.